Stardens Production li ye. Tande m, kenpòt erè fèt, li gen anpil bagay pou ou. Men mwen menm, kisa m ye? Mwen menm, m pa prezante anpil bagay pou ou. Mwen menm k ap ba w sèvis. Twòp pou tè gwo zam nan, kòm li pa vle pran l nan lòt sòlda yo, m ap bay yon lòt sòlda gwo zam nan. Atansyon, mesye! Ale. Zam mwen yo! Silvouplè, m priye nou an gras. M pa vle nan kont avè nou. E m pa vle trete nou mal. M vle trete nou tankou moun. M vle trete nou tankou jan m trete pwòp tèt mwen. Zam mwen yo, silvouplè. Pwoteje l tankou se de je nan tèt nou. Paske zam sa yo koute chè. Ou wè sa, chèf? Jou m al nan batay e m mouri, nou bat pou nou pran l. Lè m fin antere, antere l, epi mwen menm m ap kontinye batay la, m pral dèyè l kote w antere l la. Sa vle di pou m moutre w zam sa marye avè l menm. M gentan ba l bag. Felisitasyon. M kontan sa. Si m ta vo, si m ta voye. Sa se yon kado. E jwenn m jwenn sa. Ok. Pa gen pwoblèm. Si m ta gen chans m voye 5 nèg nan misyon, m gen yon sòlda k mouri, rann mwen sèvis mesye. Pa antre kite zam nan dèyè. Paske zam nan enpòtan pou mwen. Se pa di m di sòlda m yo pa enpòtan paske san sòlda yo. M pa t ap moun mwen ye jounen jodi a. Paske depi l mouri, pa enpòtan. Paske zam nan li menm li gentan mouri son fè li ye. A tout li mouri l ap sèvi. Ou depi w mouri ou pa ka sèvi antanke moun. Si m voye 3 nèg nan misyon, si m ta ba nou 2 manch long, 3 ti bout, nou ta kite menm yon ti bout dèyè. Kit sòlda te mouri, kit sòlda pa t mouri, n ap gen. N ap gen sanksyon m ap pran kont nou bò isi a. Sitou, ou menm, Adoken. Ou wè m konfye w. Tout misyon m ap gen pou m voye fè, kòmsi yon misyon yon sèl gwoup, se ou k ap an chèf li. Twòp pou te gen dwa ret ansanm avè m. M gen enpresyon menm si w pa ban m misyon, mwen m pa ka chita ap gade a non. Mwen men fò, e pou sa m bandi, ou wè zam sa la, tanzantan pou l ap mande fò l chofe. Vwala. Dezole si diskou m nan long. Men, mwen oblije fè diskou a. M konn forè a gen zòrèy. Hey! Sizo! Shit! Afè kaka! Shit, man! Sizo, avanse, man! Oh, shit! Menm ke nou pa di sa, anpil moun gentan konnen. Ap pete tande zòrèy yo tout. Jodi a gon nouvo chèf ki moute sòl la, ki pile forè a, ki mèt forè a, prezidan forè a, Debès Apredye. Apre sa chèf m pral mache nan tout forè a la di gon nouvo gouvènman, bay bay nòmal nèt. Ok. Ah sa, telefòn w ap sone. M di sa. On moun ki t ap rele, gade kiyès. Ou pa konn nimewo a? Non. Enben ok, depi ou pa konn nimewo a, met telefòn nan la. M pa di pès, m pa di pèsonn pa al wè fanmi yo. Men lè n pral wè fanmi nou, atansyon. Veye anwo, veye anba. Paske nou konnen nou pa zanmi lapolis. Ok? M ap gen pou m fè pewòl bò isi a chak 15 jou. E poukisa? Paske nou gen fanmi, nou gen madanm. Nou gen ti zanmi. Fòk nou ede yo. Non, chèf, ou konnen pewòl nou 3 tout se nan men madanm Martine li ye. Ay madanm Martine. E Adoken? Chèf. E m pa konnen. Nan lòt sòlda yo, w ap mete yo chèche timoun nan lari ki enkapab yo pou mwen. M pral fè yon ti dezobeyi wi, m pral fè yon ti kite baz la. Pase èvè jan sa ye la fò m jwenn frè m nan. E Adoken tande m. Frè w la enpòtan. Wi, frè w la enpòtan. Men, si ke ou te enpòtan pou frè w la, li t ap chèche jwenn ansanm avè w. Ou wè pliske li pa chèche jwenn ansanm avè w, se paske ou pa enpòtan. Ou wè jan w ap pale de li a, ou mèt poze w. Poze w. Trè to m ap achte yon moto, m ap ba w sekirite nòmalman pou w al nan peyi w. M13. Ou ka imajine w depi kilè m ap chache w nan forè sa? Yo, atan. Jis avan, menn. Tande. Dènyèman m kwaze w nan forè a. Ou di nèg yo bat ou akoz de manman w. Non, e pa akoz de manman w non. Ou pèdi nan forè a nèg yo bat ou. Sa vle di, se yon gang ou te ye? Bro, ban m di w yon bagay. Forè sa a, li gentan pale w kòman l ye deja. Li gentan fè plizyè atak ladan l deja. Epi non sèlman, ok, non sèlman ou wè e mwen, m ap avanse, zam ou brake sou mwen, kagoul ou nan kò w. M13 ban m di w. Yow! M ap pale ansanm avè w. Calm. Youn nan bagay ki genyen, piti sa w ap gade la li nan do m. Se paske m te kwaze misye sou yon lye, yo t ap bat misye anpil. Ok. E m te bay misye yon telefòn. Lè sa m t ap chèche w pou m t al nan de nèg ki te touye manman w lan. Ok. Sizo! Pa janm pran nèg! Tande, si tout fwa yo te bat misye, paske misye, yo te, kounye a ou pran l, ou mete l, ou mete l dèyè do w pou al konbat, sa vle di batay la p ap janm fini? Jamè. E m pa bezwen l fini tou. Ki bò w vle, ki bò w vle rive a peyi a? Hein? Konsa, si peyi a te bezwen bon, se pa nou k ap ranje l non. E nèg sa yo ki t ap mache bat mwen an tou, yo pa t ap janm fè l non. Bandi a gentan nan san w. E mwen m tonnè boule cho la kraze kochon, m ap elimine tout. Hey! Konsa. Wè pandan ke w ap pale a la, m gen misyon pou m fè tèt ou. Talè, m wè se blag w ap bay. Wè granmèsi chyen se kout baton. M sove vi misye, pou misye gen kè l rale zam sou mwen jodi a. Wè si m pa kite w ak sizo? Mouvman ba sa ba w la men. M13. M13 ankò. Zanmi m. Poze zam ou. M pa konn si l te nan vil oubyen si l te andeyò. Li pa t andeyò. Li nan forè a. L ap viv nan forè a. M pa konn si l nan forè a, men e Pòtoprens li ye. Enbyen oke. Ou se yon bandi. Olye ke ou met pye w atè pou w al chèche l, youn nan sòlda nou genyen yo, n ap fè jwe wòl sa pou nou. Paske m pral voye w nan misyon. Ok? Ou pral gen misyon. E Jan m di nou an. Chèf la ou mèt ban m gwo misyon wi. Alèz avè m. Nou pa bezwen pè m mesye. Nou pa pè w non chèf. Nou jis respekte sa w ye a. Ok. Non se paske m wè lè m te nan baz Elbe a nou te gon jan n te ansanm avè m. Men kounya la M wè bagay la nètman, nètman diferan. Si m te chèf, fòk yo gade m antanke chèf. Si w wa, fòk esklav yo mete vouzòt devan w. Si w wa e mwen ki pou esklav, m ap fè l. M pa sipoze jwe avè w antanke wa pandan m esklav. Felisitasyon. Monchè, m p ap ba w manti, e li m t ap pli elbe, m kase tèt li la yon kout wòch wi. Men l gen chans, yo gentan fout li nan prizon. Ay jan l t ap maltrete m la a papa, m pa t ap pran l nan men l non. E file m t ap file l wi. Fout l yon sèl kout wòch! Ok, apati de jodi a, sa fini. Ok. Sa fini. Se sèl si ou mache sou lòd, sou prensip. Baz la. Ok. Frè m, zanmi m, pitit gason m. W ap pas pran 2 sòlda. M konfye w nan misyon sa. Pou al atake JD. E si l defo, tiye JD, Vini ansanm avèk kò a. M oblije pran sòlda pou m fè ti misyon sa. Pote pou mwen bò isi a. W ap pran sòlda? Ou al pou kò w? Èske w al pou kò w? M pral avè yo. Petèt y a sèvi m kòm jile, malgre jile a pa pèse non. Pa gen pwoblèm. M13. Yow! Sa k pase? Wè si m gen yon bagay, se avè w m genyen, pa misye. Sa montre m ke se ou k sou tèt misye. E si misye brake sou mwen, se ou k bay lòd sa. M13, m di w sa deja. Gon afè de djin ki kwaze m nan forè a, li ban m misyon pou m elimine w. Li di w bat li. E dayè m te di, fò m tande w avan pou m konn tout bagay. Demwazèl sa a nan forè a ankò? Sa vle di, demwazèl sa mouri wi. Demwazèl w ap di a, pa di m a zonbi louko. Paske m tèlman bat li, m kite l atè wi. Li bay 100. E non sèlman li te ansent, lè w bat yon fanm ki ansent, li gen 99 pousan pou l mouri. Ya, m byen kontan ou di m sa. Paske l te di m, pitit sa, li koule. Youn nan bagay, kisa k pase? Kisa w te gen a manzè? Yo, wè ban m di w. Wè manzè, èvè kote w kwaze l ankò, egzekite l. Paske manzè, se yon Manzè se yon pwazon. E si manzè se yon pwazon mwen m se yon rat. M13. M pa konn kòman l ye. E pwazon sa m mèt manje l. Manje l pa ti kal li pa ka tiye m. Èske w konprann? Ou konnen nenpòt sa w di m fè m ap fè l. Ban m di w, ban m di w. Wè manzè, men sa l fè. M te di manzè pran pa, manzè se yon bon rat li ye. Manzè pa, manzè, manzè e rat la manzè ye. Sa se yon rat mòde soufle li ye. Poukisa? Li gon zanmi l ki gon mennaj. Li vle pase anba. Patnè m nan Stardens menn. Li te renmen avèk yon demwazèl, yon ti grimèl. Manzè pase anba l fè kidnape ti grimèl la. Li fè yo mennen l nan baz. Gade, akoz de ti grimèl sa k nan men nèg yo, Stardens vann machin li, li vann tout bagay li pou l lage manzè. Tout sa yo, zanmi l nan k dèyè do sa yo. Aprè sa l mache di, M pa konn si Stardens te kouche avè l vre l ansent. Ou pa bezwen fin pale. Ou konn sa manzè di m? Li di m l ap ban m yon sòm kòb pou m egzekite w. Gon dlo k pou bwè, se mwen ki pou ba ou l. Ay m konn lè w grangou, m konn lè vant ou plen. M poko fin fè twòp poutèt twòp konfyans. Se pa konfyans m pa fè l non. Epi chèf mwen ou mèt voye m, ou mèt voye m nan yon lòt misyon. Ou gentan konn sa deja. Twòp poutèt m fin pale. W ap sèvi m kòm bodyguard mwen. M deplase. E avan w ale, lè w pase, Mete manje mwen. N ap vire may la nan fimen kounye a oubyen pou n ka fè misyon an pi byen? M pa gen pwoblèm. Non, m pa nan fimen. Si m nan fimen, m p ap gen. Si yon sòlda chwazi fimen, li ka fimen. Tande m. Yèswa madanm Martine ap pale ansanm avè m. Madanm Martine, madanm Martine fè m konnen sa k fè Jide pa vle kite tè a an repo. Alò, m ap pran nan, m ap pran nan, m ap, m ap, pou m fè nou konprann pi byen. Tè sa a. Fon derespektan menn. Manzè, a, manzè, manzè oze l menn. Pou l ap, pou l ap, pou l ap jere geng sa. Yo, m tèlman bat manzè frè. Ou di manzè nan forè a toujou m pa kwè. Paske manzè mouri. Se zonbi l kontre avè. Manzè mouri. Bon m di w m kwaze a manzè, yo vin di w pawòl. Avanse non menn. Shit. Poukisa w gade m konsa? M pa ka gade w? W ap pete je m? Yon bagay ki trè izi. Sa w sot fè nan forè a la? Ou pa gen kesyon sa pou poze m. Forè a e pou w li ye. M gen dwa pou m fè sa m vle nan forè a wi. Ou a la rechèch toujou? Ou menm tou ou sanble a la rechèch. Ou poko janm jwenn moun nan? Lè JD fin vann tè a, moun nan pase madanm Martine tè a. Men lè Martine vin gen tè a nan men l, te gon lòt staff moun avan Elbe ki t ap dirije bò isi a. Pandan moun yo ap dirije bò isi a la, se moman sa a, sa gen plis ke 20, 20 an, pral nan 25 an depi sa pase. Se moman sa a, gen yon elikoptè k ap pase ki lage 50 kilo kokayin ansanm avèk kèlke, m pa konn tarif la non, kèlke malèt dyaman nan forè a. Daprè enfòmasyon ke m genyen, bagay sa yo elikoptè a lage a poko janm deplase anojou m ap pale ansanm avè nou an la. Se rezon sa ki fè JD tounen yon gèp, JD tounen yon grenn nan mouda, JD tounen yon rat pa kaka. Chèf mwen ou pa bay manti non. JD tounen yon pwazon. Sa se nan raje a m jwenn li wi, nan forè a m jwenn li wi. Ekout, JD tounen yon rat nan forè a. Li vle pou l pran forè a, pou l ka gen kontwòl bagay yo ki te tonbe. Bon sa w bezwen konnen? M jwenn moun nan ou pa. E ou menm tou sanble a la rechèch. Pa di m e M13 w ap chèche toujou? Ou pa bezwen konnen. M pa nan twòp pale anpil ansanm avè w non. Se bagay ki pi serye m bezwen regle tande. Talè, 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 talè. Tounen, tounen, tounen. Ban m di w. M sonje yon lè m te kwaze w devan an. Ou te di m konsa w ap chèche M13. Wi. E w te bezwen pou n te alye. M sonje trè byen. Ok. Mwen menm tou m a la rechèch de M13. E pwopozisyon w te fè m nan, m reflechi sou li, m te di jou m kwaze avè w, m ap aksepte pou n met tèt nou ansanm pou n chèche M13. Kounye a w sou sa, manti. M panse w t ap gentan jwenn li deja mwen menm. Fò di manzè a, manzè mò a e mò li ye pou l pa frape mò a. Ann ale menn. Sa. Bon. E kòm kounye a m wè w gen sòlda, ou son mwen menm bagay se bon bagay m vle non. Aprè, e fò n trè pridan nan lari a la pou n ka pran lari, pa kite nèg yo wè nou a zam a la men. M pa gen sòlda, nou gen sòlda. Frè m pa fè gwoup gang non. M pa pwodui gang nan peyi a non frè. Sa se Se yon bagay ke m te sibi, imedyatman m fin vanje manman m, tout bagay fini frè. Lè w gentan fè baz ou, kote w jwenn bagay sa? Ban m di w yon bagay. M gen moun k ap voye minisyon pou mwen. Ah bon? Konbyen moun ou tande k antre nan bandi ki sòti? Mwen m pa nan bandi. M ap tire revanj paske. W ap tire revanj? Si w sòti pou tire revanj, pou kite sòl la, sòl la ap cho nan men w. E mwen di w sa. M gentan rive twò wo. Menm lè menm lè m ta pèdi, m ta, zèl mwen ta koupe, m p ap tonbe sou tè ankò. M ap ret nan lespas. Sa vle di, m gen twòp bagay sou mwen. Leve pye w. Sòl la cho nan men w. M di w sa, m p ap di w li ankò. Wè w se frè m. M te kontan wè w wi. Ou pral kontan wè m wi. Se lè w pral rete nan sa ke m di w la. Devan. Pral batay. Nan forè a. Tande m. Se sa k fè. Madam nan fè nou konfyans. Mesye m fè nou konfyans. E tout nèg ki dèyè do nou yo m fè nou konfyans. Pa di nèg yo sa non. E sa k fè mwen menm, m lagwe nan bouda JD. Fòk mwen detwi vi JD nan forè a. Paske se JD ki konnen bagay sa yo. JD konn tout kote li ka pase anndan forè a. LB te konn sa. LB te konn sa. LB ap rale mouda l dèyè, l ap bat pou l jwenn bagay yo pou kò l. Ebyen, madam nan eksplike m sa yè swa. E. Ou konn pou ki rezon m ap batay kounye a? M gen pou m al plase kèlke nèg sou lòt tè a. Yon fason pou JD pa jwenn okazyon pou l antre sou tè a. Oke? Mesye, travay la pa piti. Fòk nou batay pou JD pa pran forè a. Paske si JD vin gen kontwòl forè a, Se JD k ap arive genyen batay la. E m pa ta vle sa. Nou menm fòk nou genyen l. E si JD panse l s on rat nan forè a, M ap lage nou kòm pwazon pou nou pete fyèl li. Mesye, deja, m swete nou bon konba e bon siksè. E pa gè n ap fè. Di m, ok, n ap met tèt nou ansanm pou nou chèche M 13. Ok, ban m di w. Ou wè M 13 sa, li pa jwe. Èske n avèk de men nou, de pye nou? Nou pa gen zam, nou pa gen anyen. Sa k di w nou pa gen zam? Oh. Mwen menm mwen pa gen. Ou panse m ka boure tèt mwen konsa? W ap chèche M 13. M p ap chache M 13. Bon, m met dèyè M 13 pou yo tiye l, m p ap chache l. Ou wè m, ou pa konnen m. M te di w n met tèt nou ansanm, ou t ap fè kapris. E kounya, e ba w bezwen m? Ou plis kanpe sou fè zen. Di m kisa n gen pou n fè pou n jwenn M 13. M panse avè w m ap jwenn M 13 pi rapid. Enben pa gen pwoblèm. Kòm ou ti jan prese la, n ap pran randevou yon lòt kote, epi n ap lage anba forè a. N ap jwenn li. Enben oke. Ou garanti m m ap jwenn ou? M toujou la wi mwen menm. Si m pase la, m ap jwenn ou. Ou pase la w ap jwenn mwen. Ou fè dèyè w ap jwenn mwen. Tout kote w ap jwenn mwen. E ni bank ou ye? Hum. W tande sa m di w? Tout kote. Enben oke. Kòm ou di m ou prese. Kòm nou dizon. Ebyen, m pa twò rete non. Pale. Ok. Li gen zam. Gad figi fi a non. Ou bezwen l wi pou yon misyon. Si m gen zam. Li pa menm konn kiyès m ye non. Nan batay ke n ap mennen an. Ok. Bon travay. Tann lè m vini pito wa di m bon travay pase lè w di m bon konba sa vle di m pral mouri. Non, m kwè nan ou. Pa gen sa. Travay la kontinye. Konpoutè! Tout bagay ok. Red, red, red. I'm afraid the bird is Dutch. Twòpoutè, èske w panse ou ka sèvi m bodyguard nòmalman? Chèf, depi m la, e pou sa m la. M ap jwenn sekirite nòmalman. E m p ap ba w manti, wè sa, si m jwenn sa nan forè a, m ka jwenn dyaman, chèf. Ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt voye m al chache dyaman. Non. M pral sòti. Se ou ki chofè m. E n ap antre. M pral chanje m. Pran moto a pou n sòti. Pa gen pwoblèm. Dakò? Pa gen pwoblèm. Epi, lòt sòlda yo, m ap fè yo vin la. Ok. Ok? Ya. Mwen t al avan. Ann ale. Kyèt! Oh, min, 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 min dyaman. Kokarin. Epi e nan forè a m jwenn zam sa wi mesye. Oh! Men mwen wi chèf, men mwen. Ann ale. Sizo, se frè m ou ye. Jiska lafen. W ap fè m yon pwopozisyon la ki p ap bon. E wout w ap fè la, prefere w fè la tande. Konsèy mwen pou ou. Wout la p ap bon? Ebyen oke. Pwopozisyon sa. Fè la Sizo pa ale bra.